Gen yon fenomèn ki manke evolye Fòlibète la, daprè enfòmasyon ke m jwenn, se Fòlibète sa pase. Ou kapab wè se li sanble avèk yon tònad ki t ap pwogrese, men erezman li pa jwenn ase denèji pou li ta va alimante, pou li pwogrese e evolye, pou li ta va fè ravaj nan zòn nan. Bon, nou kapab tande nan videyo a ke moun yo ap ba l tout kalite definisyon, bagay sa yo, yo di men dlo lanmè ap monte nan syèl la. Se konsa tònad ye menm, kote l pase a, li bwote tout sa l jwenn. Si se yon machin li jwenn, l ap pran l al lage l lòt bò. E si kay ou pa solid tou, l ap prale avèk kay la. Se konsa tònad ye, e si l pase sou dlo a tou, l ap bwote dlo a, l al lage l lòt bò. Erezman, Ayiti pa yon tèren favorab pou sa, li pa pwogrese. E nou di Bondye mèsi pou sa, paske bagay sa te kapab fè gwo dega nan zòn nan. An nou gade videyo a pou nou kapab tande kòmantè moun yo ansanm avèk tout bagay. Men m pa ka, m gen twòp bagay sou telefòn nan. Gade jan dlo ap moute, mesye! Gade, bagay la. Gade sou bèy la, gade, gade. Gade, men l ap tounen, mesye! Anderson! Yo! Mezanmi! Dlo a ka moute la, wi. Gen koze, gen koze, gen koze. Gade youn ki nan lanmè a menm. Ale la prale wi nèg. Gade sa lanmè a, gade ki lanmè a ye. Bon, ebyen gentan fin moute. Ale. Bon. Ou te gentan byen prezan ka? Sa ka rete.